Bonjou, bonswa tout fanatik Panel Sportif yo, se toujou yon plezi pou nou te lakay avèk yon nouvo videyo. Jan nou ka wè sa fè anpil aktyalite sou rezo sosyo yo, gon yon jwez ki fè konnen ke l pa ayisyèn e ke paran l pa ayisyèn, donk li pa gen entansyon pou l jwe pou Ayiti paske li pa gen okenn lyen de parante avèk Ayiti. Donk selon yon pòs ke Caleb Kechte Pierre fè sou paj Facebook li, li fè konnen ke li te prezante jwez la jedi maten an kòm yon potansyèl jwez ki kapab vin ede seleksyon ayisyèn nan, ede atak seleksyon ayisyèn nan, jwez sa ki fèt Ozetazini. Caleb menm mansyone ke Federasyon Ayisyèn de Foutbòl te fè kèk demach pou te tante konvenk li, se yon enfòmasyon ke Caleb fè konnen ke l te genyen. Donk, malerezman, jwez la ki te reponn nan pòs Caleb la te fè konnen ke je ne suis pas haïtienne et mes parents non plus. Donk, jwez la li te fè kòmantè pa l la an anglè. Li fè konnen ke l pa ayisyèn e ke paran l pa gen okenn lyen avèk Ayiti. Donk, se yon jwez ki pase kwa sou Ayiti. E bon, nou pral pale de sa, nou pral pale de sa e pou n bay pwen de vi pa nou menm sou sa, nou menm ki ap tande videyo sa, ou ka bay pwen de vi pa w nan kòmantè la. Bon, mwen menm, konsènan sa jwez la di a, bon, gen, m pa kapab di, m pa ka pwouve si jwez la gen lyen de parante avèk Ayiti, si paran jwez la gen lyen de parante avèk Ayiti, men selon sa jwez la di, m panse ke nou pa ka kont li, nou pa ka kont li, si l pa ayisyèn, si l pa gen san ayisyen, si l pa gen okenn kontak ayisyen, m pa wè pou ki rezon pou nou menm n ap prezante li kòm yon ayisyèn, kòm yon potansyèl jwez ki ka vin ede seleksyon nasyonal la. Donk, m kapab di nou gen Loujina Etienne e Soubalat ki te nome revelasyon de lane pou seleksyon nou an, bò kote medam yo. M panse ke Loujina Etienne, li lè li ta 17 an kanmenm, se yon timoun depi nan U15 k ap fè koze, k ap fè gòl, e dènye eliminatwa U17 li sot fè avèk seleksyon an, li fè gòl, li kanmenm fè yon double, yon triple pou Ayiti. M panse ke li lè pou nou fè Loujina Etienne kòmanse entegre seleksyon senyò an, yon fason pou li pran eksperyans, pou li pran grad, paske lè w ap gade tout lòt gwo peyi yo, gade Espay, e Djamel Lama, m pa konn si m byen di non an, yo konvoke l nan seleksyon espanyòl la, pandan m kwè li gen 17 an, 18 an, li poko gen 18 an. Donk se sa pou n kòmanse fè, kòmanse pran jwè yo, pran jwèz yo, pran jwè a yo, kòmanse fè yo entegre seleksyon an, depi yo gen talan, depi yo gen kapasite pou yo jwe. Se sa, nou pa oblije ap chèche, chèche Ayisyen ki gen, timoun ki gen san ayisyen adwat agoch ki pa menm gen nivo. Dèfwa genyen se nan kolèj y ap jwe, yo p ap jwe souvan. Ou konprann tankou jwez la, e daprè yon rechèch m te fè sou li menm, m wè se yon timoun ki manman l rele, paran li, se li fèt yon 14 mas 2001. E fi de Richard e Jean Berthune, se konsa paran li rele. Li gradye, li gen yon bakaloreya nan ègoterapi, epi li se mèt dansèyman siperyè, li se sa yo di nan biznès. Donk, li fè tout karyè li nan nivo kolèj. An 2019, li pa t jwe akoz yon blesi. 2021, li te jwe 14 match, 11 kòm titilè, li te totalize 1056 minit. Apre sa, an 2021, li te demi finalis nan chanpyona kolèj la. Li te jwe 20 match, e 17 kòm titilè, epi li te jwe 1507 minit. 2022, li te jwe, 2023, donk se yon jwez ki semi finalis twofe Herman, li pran plizyè ti twofe, li pran MVP. Donk se kanmenm yon jwez ki kanmenm gen talan, e ki kanmenm gen talan. Bon, selon sa ki ekri, paske m pa vrèman wè videyo sou li, paske depi m wè jwez la pa gen okenn lyen parante avèk Ayiti, pa lapèn pou m ap fè yon zoom sou li, men mwen ban yon brèf, yon brèf sou li. Epi li te nome. Li fè pati de 5 jwez k ap jwe nan kolèj ki rete aktif, sa vle di ki seleksyonab pou seleksyon amerikèn nan. Deja li te seleksyone pou seleksyon an nan nivo CONCACAF Championship 2022. Li te la epi li fè pati de seleksyon U23 ki te jwe chanpyona CONCACAF nan ane 2022 a tou. Donk se yon jwez ki kanmenm depi 13 an e li fè pati de ekip jenès amerikèn nan yo ki seleksyonab. Bon, petèt se sa l ap tann, petèt se sa l ap tann paske ane ap fè li 23 zan. 23 zan, li fèt 14 mas 2001, li petèt espere ke l ap entegre grenn seleksyon amerikèn nan. Bon, se sa jwez la fè konnen. Donk sa nou wè a, nou wè l trè klè, li mete yon kwa sou Ayiti, sa vle di li pa bezwen Ayiti. Donk jan m di l lan, Loudjina Etienne, m panse se yon atakant, se yon jenn timoun, e 17 an kanmenm, e li lè pou n kòmanse fè jenn talan sa yo, e seleksyon 17 feminin sa, Nou te wè yo an Repiblik Dominikèn nan eliminatwa mondyal la, nou te wè ki valè talan, ki valè bagay yo gen anndan yo. Kanmenm yo pral jwe dènye tou a an fevriye sa la. E rete pou nou fè yon zoom sou yo. M panse ke se le moman pou nou kòmanse fè timoun sa yo santi yo enpòtan, fè yo santi ke se yo ki fiti seleksyon nasyonal lan. Paske Nérilia Mondésir p ap rete la pou tout tan, li gen pou l ap grandi, l ap pran laj tou. Donk fò n kòmanse prepare la relèv la, e m panse avèk seleksyon 17 sa, si nou kòmanse fè kèk jèn ki briyan yo entegre gran seleksyon an, se ap youn nan bagay ki pral pi ede nou pou yo adapte yo pi rapid. Epi lòt pwen m ap touche, lè jwez nan fèt Ayiti, m pral pran yon egzanp klè avè nou. An nou gade seleksyon nasyonal maskulin nan ki nou tanto e plis de 10 an, se prèske jwè binasyonal ki fè l, nou pran Duckens Nazon ki pa fèt Ayiti, Johnny Placide ki pa fèt Ayiti, Jean Eudes Maurice alepòk, Frantz Berthin, e kiyès ankò, gon pakèt jwè ki pase nan seleksyon an, Kevin Lafrance, Bryan Lacéus, e Jean Eudes Maurice, tout sa yo se te jwè ki binasyonal ki pa fèt ann Ayiti men ki te pote koulè nasyonal la fyèman. Donk m panse nou kapab remèsye yo. Men m pral di nou yon bagay ki yon diferans. Lè w pran seleksyon feminin nan, seleksyon feminin nan ki konpoze avèk jiska mentnan de jwez ki te jwe nan U15 ansanm, ki te fèmen nan Rancha jiska non jou, nou kapab remake se kèk grenn binasyonal ki anndan seleksyon feminin nou an, men a di li menm li pa anpil pa rapò avèk seleksyon maskulin nan. Donk seleksyon maskulin nan, nou te fè yon, nou te kanmenm twazyèm an 2012 nan Koup Karayib, yo kalifye nou pou Kopa Amerika 2016, yo kalifye nou pou demi final Gold Cup 2019. Donk se pa yon seleksyon ki gen yon legacy k ap kontinye vrèman. Paske si yo fè yon eksplwa nan konpetisyon sa, pwochèn konpetisyon yo, yo fòme atè, si m itilize ekspresyon sa. Donk se pou m montre nou ke seleksyon maskulin nan, n ap gade nou kalifye pou demi final Gold Cup 2019, n al jwe yon Lig dè Nasyon epi nou desann nan Lig B, nou desann nan Lig B. Ou konprann? E jiska prezan la, n ap eseye wè si nou te ka remonte seleksyon an depi apre Gold Cup 2019 la, nou pa vrèman gen yon seleksyon ki konpak, k ap jwe bèl foutbòl. Jan sa te ye a, menm sa se yon seleksyon ki chaje coach sou coach, yon konfli ant coach avèk jwè. Donk nou pa vrèman ka espere yon seleksyon ki pral monte an pwisans toujou. Men lè nou gade bò kote medam yo, e final nan nivo U15 nan lane 2014, e kalifikasyon pou Koup di Mond U20 an 2018, kalifikasyon pou Koup di Mond, kalifikasyon pou, bon, byento, byento nou espere sa, aprè mondyal la ke nou kalifye an 2023, men nou an 2024, li posib pou nou kalifye pou premyè Gold Cup feminen. Donk avèk jenerasyon foutbolè sa bò kote medam yo, m panse ke nou gon legacy k ap ekri, nou gon eritaj k ap kite, donk se yon seleksyon k ap fè istwa pou Ayiti a chak konpetisyon ke yo ale. Donk, jan m di l la, lè seleksyon fèt avèk de talan ki ne an Ayiti, timoun nan gen, li santi mizè peyi a, li konn feeling e jwe pou peyi a, donk mouye drapo, mouye mayo a, se ap tout yon fyète pou li, m panse se sa. Ann envesti nan talan, ann envesti nan talan lakay, lè seleksyon an fèt avèk plis jwè ki fèt nan peyi an epi ki vin entegre avèk yon 1 pousan, 2 pousan jwè binasyonal, m panse la n ka gen yon seleksyon ki konpak. Paske lè timoun nan, jan m di la, fèt ann Ayiti, li konn feeling nan, li konn angouman, li konn kisa sa ye, jwe pou Ayiti, ki tout pwoblèm e ki pote sou do li, men pa rapò avèk lè jwè a fèt an Frans, li pa vrèman konn pwoblèm yo, sèlman li konnen li pa pale de Ayisyen, yo petèt aprann li manje manje kreyòl, aprann li pale kèk ti kreyòl, men li pa vrèman konnen sans peyi a vre, kisa nou gen bezwen Nazon. E sa fè m p ap janm ka repwoche Nazon pou nenpòt sa k te ka pase. Nazon, li pale kreyòl la, li antre Ayiti, li al fè vakans, li vizite tout kwen, tout moniman nou yo. Nou santi se yon jwè ki pa sèlman jwe pou Ayiti, men li chèche gen yon koneksyon avèk peyi a, konn istwa, konn peyi a trè byen. Donk, m panse, jan m di nou an, nou envesti nan talan, nou envesti nan talan pou n pa pran jan de bèk sa yo nan men jwè ki pa gen okenn lyen avèk Ayiti, lè n ap fòse yo jwe pou peyi a, lè n ap fòse yo pou yo aksepte ke yo Ayisyen, m panse la, lè nou konnen Jean Eudes, e pa Jean Eudes Maurice, se Jean Kevin Augustin, nou fè tout mwayen posib. Jounen jodi a, li fini, li fini, li pa vrèman nan top nivo l te ye a nan tan Lafrans. Nou gade Baze byen ta chwazi jwe pou Ayiti k t ap tann Lafrans, ki menm di l te regrèt ke l pa t vini pi bonè. Donk se sa, ann nou travay. Mwen menm pèsonèlman, ou konn mwen jwè a di l pa ayisyen, li p ap jwe pou Ayiti, m pa t ap rele l ankò. Donk lè l twò ta, fò ou ta vin frape pòt lè sa pou moun di nou mèsi, lè a pase, nou p ap pran paske w twò aje. Donk an brèf, se ti bat bouch sa m te pote pou nou jodi an konsènan sa k ap fè aktyalite nan lari a. Donk jan m di nou, ann envesti nan talan, ann envesti nan jèn lakay nou, ann mete sekirite nan peyi a pou ann chare balanse, pou n konstwi plis ranch nan tout peyi a, paske talan se pa sa Ayiti manke, nou chaje talan sèlman rete pou n mete yon pwojektè sou yo. Donk nou envite w rete konekte a Balat, abòne, pataje, se yon moman kapab ankouraje nou.